Alafen. Odma bèl e byen mouri, se konfime. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Aprè moun ap di w èske Odma pa mouri, Odma mouri. Mèsi. Li al jwenn bawon. Mèsi. Alò, se konfime. Odma, misye mouri, Luckson, enben misye Luckson antere misye, Luckson antere misye, li pa t dakò okenn moun fè foto Odma. E yo gen de twa moun anndan rezo sosyo e ki nan bay medya an liy kèlkonk k ap voye monte, men se Efektivman. Men mèsi anpil Esaïe, mèsi anpil. Wi. Se sa, se sa m te vle, e bon. M t ap kite, gen de bagay m te dwe pale avèk nou lendi. Men efektivman, m te konfime l pou nou la, m pale avèk yon ansyen palmantè, Odma mouri, Odma fin pran katouch, pou m fini avèk nou, li pran katouch, li soufri anpil, Li soufri anpil, li t ap goumen pou l reziste. Selon yon ansyen palmantè m pale avè l la, li di nèg li yo tiye l. Li di yo mèt fiziye l. Fiziye l nèt. Oke? Oke? Mèsi tout moun. N ap kwaze semèn pwochèn pou lòt emisyon Boukante Lapawòl. Se sa k fè w pa jwenn kò a? Se sa k fè w pa jwenn kò a, wi. Se sa k fè pa gen kò. Oke? N ap kwaze semèn pwochèn. M pale avèk yon ansyen, yon ansyen palmantè nan rejyon an. Li konfime pou mwen Odma mouri. Oke? Li konfime pou mwen Odma mouri. Yon ansyen palmantè nan rejyon an, m pale avèk li, li konfime pou mwen Odma mouri. M pran responsablite sou ansyen palmantè a. Sou ansyen palmantè nan rejyon an ke mwen pale avèk li, ki konfime Odma mouri depi a 11 è. Boukante lapawòl. Ok Odma mouri depi a 11 è. Se ansyen palmantè sa k konfime pou mwen. Ok Donk se sa k fè mesye sa yo, yo ankouraje yo chache fofile, pase vini de men de pye nou. Pase bò Kafou Pèy, bagay, leve de men nou anlè, di nou p ap fè sa ankò, epi di mennen n ba lapolis. Men popilasyon Jan Deni, popilasyon Atibonit la di yo deside pou eradike gang sa a ki fè anpil moun kriye nan Atibonit. E wè sa a? Moun yo te bezwen volonte. Moun yo te bezwen yon moun ki kanpe avèk yo. M pa konn si nou wè videyo yo. Popilasyon an devan, lapolis akonpaye. Alò, polisye yo devan, popilasyon an dèyè yo. Y ap mache. N ap pale avèk kèk peyizan Atibonit maten an. De moun ki nan diri. Ban m di w yon bagay. Èske w konnen anpil jenn gason, lè n di peyizan nan tèt pa nou, nou panse se ti granmoun. Non, non, e pa sa. Gon bann jenn gason, bann jenn fanm nan Atibonit ki nan diri. Yo di w nèg sa yo anpeche di moun fonksyone nan Atibonit. Yo pa ka fè diri ankò. Yo pa ka fè diri ankò. Tout espas, tout kanal irigasyon ki gen yo, yo koupe tout. Yo pa gen mwayen pou wouze jaden yo. Ò, moun sa yo se moun Atibonit ke yo ye. Menm moun sa yo se moun Atibonit ke yo ye. E priz de konsyans sa a, priz de konsyans sa a, ki pran bò kote moun Atibonit, ke m te toujou ap mande, fò nou menm nou pote kole, nou pote boure. Fò n pote kole, fò n pote boure. Gen youn ki rele Golyat. Mesye, m konnen nou koute radyo anpil. E sitou emisyon Boukante Lapawòl nou koute l anpil. Remèt tèt nou bay lapolis. Veye anwo, veye anba, chache yon komisarya, rantre di w vin pote tèt nou. Paske mwen menm, m ap gade, gen kèk imaj m ap gade. Se pa imaj yo ta menm dwe ap, ki ta dwe ap sikile pou moun ap gade. M mande nou chèche yon fason remèt tèt nou bay lapolis. Boukante lapawòl. Chèche yon komisarya, rele Jakadè di vin pran nou kote nou ye a. Paske popilasyon Lyankou a, yo bare. Jan Deni bare. Kafou Pèy bare. A vle di 4 4 nèg sa yo mete yo anndan. Yo pa ka fè wonn pòt. Nenpòt kote yo pase, yo fè Kafou Pèy lapolis ap pran yo. Paske yè a nou menm nou gen chans rantre. Pandan m prale nan Nòdwès, nou gen chans rantre Lyankou. Lè n ap tounen, mesye wè machin, 2 machin pase, yo vin pale avè nou wi. Pase moun yo di, nou, n ap veye la, si n wè machin pase tounen. Nou pale avè yo, nou ale. Ok? Moun yo mobilize. Dayè jodi a, mesye sa yo, nou twòp, Nixon, Dèdè, Goliath, yo te an altèkasyon avèk koalisyon ki gen nan tèt li Ti Mepri, gen moun ki pran bal. Gen moun ki pran bal. Ok? Si m nan plas nou, m chèche yon jan, m renka kò mwen, m depoze zam, m pote tèt mwen bay lapolis. Paske, lanmò a, se vre, yo akize nou kòm moun ki tiye anpil moun, men m pa kwè n swete n mouri jan n konn ap tiye moun si akizasyon yo fonde. Nou konprann? Si yo fonde. Men, popilasyon la. E 4 nèg sa yo, se 2 moun enpòtan nan gang Odma a. Pou n, pou n, paske lontan, lè y ap vòlè bèf peyizan yo, peyizan yo toujou fè sa k rele brigad. Brigad. Ebyen, depi se kote nou wè kòmsi de moun vle kreye sikoz de pè, nou enfòme lapolis, Boukante lapawòl. Nou anpeche moun sa yo. Men se yon siyal klè k voye la. E m panse travay lapolis, polis nasyonal la ap fè la a, wo kòmandman ki gen nan tèt li Léon Charles kòm direktè jeneral, men ki akonpanye l tou de yon bon teknisyen ki nan sèvis ransèyman ki rele Carl Henry Boucher. Paske mwen viv Carl Henry Boucher deja mwen menm. M poko viv DCPA. Lè l te nan lame m pa t konnen l. Lè l vin lapolis la, m pa konnen si l te gen yon pòs de responsablite, petèt se yon nèg yo te mete, yo te fèmen yon kote, yo te ba l djòb biwo, men petèt li ka konn travay trè byen. Men kòm yo fèmen li, kòm li te fèmen yon kote, m pa konnen konpetans li. Men mwen wè, mwen viv, mwen viv Carl Henry Boucher k ap travay. Mwen viv Carl Henry Boucher k ap travay. Ok? Mwen viv Carl Henry Boucher k ap travay dan Lenò. Mwen tande Carl Henry Boucher k ap travay nan Dèlma. Ayè di m ka pale sou sa. Donk, sa yo, m panse lapè a li menm li dwe retounen. E tout kote ki gen gwo baz sa yo, piske nou gen yon bagay ki rele lame anndan peyi a, e s on direktè, direktè jeneral la s on ansyen militè, tout baz sa yo depi w rantre, bon, operasyon sa mwen nan ak bouldozè, tou okipe espas la. Paske mwen m bezwen nan mitan ane 2021 an, tout peyi a louvri. M deside ale Okap Ayisyen, m pase pa Gonayiv jan m vle. Yè m rive mwen m ap manje mori. Moun mori di yo pa kapab. Yo viv o jou le jou. Gang nan kò yo. Vin fè machin pa pase. Oubyen machin manke pase. Pou yo nan peyi fèmen. M ap tande moun yo k ap plenyen. M ap tande soufrans moun yo. Donk mwen kwè Lapolis Nasyonal Dayiti an, lè l pa bon, nou di l pa bon. Men sa k ap fèt la merite yon bravo. Menm si se djòb yo. Menm si se travay yo y ap fè. Men, se 2 nèg ki gen gwo zam nan men yo. Yo deside afwonte. Ò, se pa lapolis la ki te ba nèg sa yo zam. Se pa lapolis la ki te ba yo zam. Men lapolis la deside afwonte nèg sa yo. Yo bliye madanm ke yo genyen. Yo bliye pitit ke yo genyen. Pou yo afwonte 2 nèg. swa de politichyen, swa de moun nan prive, menm si Dorcéna pa janm ban nou 11 fanmi ki gen anndan peyi a, k ap rantre zam yo, li pa janm ban nou non sa yo. Men lapolis la djòb la e pou li jounen jodi a. M garanti l se pa Léon Charles ki te ame yo. Paske kote li te ye nan OEA a, m pa kwè se li ki te ame yo. M pa kwè se Carl Henry Boucher tou. Men jodi a, m pa kwè se Jean Cadet tou nan Latibonit ki te ame yo. Men jodi a, se lapolis la k ap mache dezame nèg yo. Yo bezwen akonpayman nou. E pou nou yo ye. Nenpòt kote nou wè yo, pale avèk yo. Nou konnen gen move grenn. Boukante lapawòl. Men jodi a, travay k ap fèt la, travay k ap fèt la, ann bliye egzistans move grenn yo. Paske siyal k ap voye la, move grenn yo oblije fè wòl yo. Si yo pa fè wòl yo, sa m wè k ap fèt la, menm yo menm ka pase. Menm yo menm ka viktim. Wout m wè lapolis la pran la a. E lapolis la mobilize, li motive pou yo demantle tout gang ki gen anndan peyi a. N ap kontinye obsève, gen anpil travay ki dwe fèt toujou, men popilasyon an, nou dwe pote boure, nou dwe kolabore pi plis pou nou ede polis nasyonal nou an, enstitisyon sa ke w ap peye e ou bezwen, ou peye l pou ka viv anndan peyi a. E y ap kontinye fè travay yo e kontinye akonpanye yo, obsève yo. Ann sispann pale mal yo. Paske jodi a, gon konsta mwen fè atravè rezo sosyo. Ou konn wè lè lapolis fin mennen operasyon, gen de medya an liy ki pote mikwo bay bandi yo. Bravo mesye, m felisite nou sa pa fèt. Lapolis fin mennen operasyon ou wè yon bandi jwenn yon espas ou ka fè yon bann lòt bagay pou l ap pale. Bravo. Sa pa fèt. Gon priz de konsyans k ap pran tout kote. Paske fò peyi a gen lapè. E sa k ap fèt la, mwen wè politisyen yo pale mwens de, pa pale menm de operasyon k ap mennen yo. Òganizasyon k ap defann dwa moun, yo pa pale. Bravo! Lapolis ap fè travay li. Ok? Esaïe César nou te dwe fè yon ti pale avèk li, men n ap eseye rele l la, li pa disponib avèk nou. Ok. Esaïe la avèk nou. Wi, Esaïe César, kòman w ye? Ah, Ismaël Valestin, e felisitasyon pou bèl rale w ap fè, eben, nan kad dosye, eben, sa k ap pase anndan peyi a la. Eben, nou estime ke jounen jodi a la, e sa ki te toujou enpòtan, eben, e li kòmanse de miz tout bon vre. Pa gen okenn polis dans le monde entier k ap efikas san la collaboration de la population. Osi senp. Donk, sa vle di ke nan okenn peyi du monde, depi popilasyon an pa fonn ak lapolis, e sa ke yo pale de polis popilasyon. Posibilite de pwoksimite a, depi popilasyon an pa fonn avèk lapolis, banditis lan li menm, enben l ap fè laraj e sesi di, popilasyon an ap kontinye viktim dans la mesure où popilasyon an pa fè yon sèl ak lapolis. Donk, rezilta sa w wè ki bay la la a, e akote de volonte ki genyen bò kote wo eta majò la, nou pale byen, nou aksantye sou sa, te toujou gen yon goumen anndan wo eta majò ki pase yo. Poukisa n ap di sa aswè a? Toujou gen yon goumen, chak nèg ki komisè divizyonè toujou bezwen met nan tèt li ke li se yon direktè jeneral. Li toujou gen yon konseye prezidan ki zanmi l. Konseye prezidan pral pale a prezidan, pale prezidan pou fè nominasyon. Enben, anpil fwa, ou pral jwenn goumen ki fèt anndan wo eta majò a, paske chak grenn komisè divizyonè bezwen direktè jeneral. E sa k fè pa janm gen rezilta ki bay jan yo ta dwe bay la. Sa di chak fwa yon nèg ki direktè jeneral ap eseye wè kòman l kapab, enben, e redrese la barre, enben, ou toujou jwenn difikilte bò kote direktè jeneral. Se pa direktè jeneral la ki pa bon vre, men se nan sistèm ayisyanite a, sa vle di sistèm nèg kòmsi m bezwen retire pye au poids que je m'y mette, sa vle di ke jodi a la mwen komisè divizyonè, oubyen m enspektè jeneral, enben, e mwen nan wo eta majò a, m ap ba w, m ap mete ti po fig la anba pye w pou glise. E lè sa a, koulye a la, mwen, se mwen ki pral la paske mwen byen avèk yon konseye prezidan, mwen byen avèk yon gwo zouzoun bò kot prezidan, mwen gen yon moun anndan sektè prive dèzafè, paske pou yon nèg vin direktè jeneral, Anpil fwa, swa l genyen grenn zanno l kay òfèv, asavwa, swa nan pouvwa a, li souche nan pouvwa a, oubyen l souche nan Washington. Donk, sa vle di ke, a la dènyè minit, Jovenel Moïse fè yon kou entelijan. Olye l al chèche yon nèg anndan 95 lan, kidonk, pwomosyon 95 lan, kòmsi ou wè majorite se komisè divizyonè, e enspektè jeneral, kòmsi se ladann moun la sipoze pran, wi. Men, l ale nan sous lame a. Epi l chwazi Léon Charles, ki te ke t ap bay rezilta an 2004, 2005, ki t ap trake mesye rat pa kaka yo, nan moman, yon moman difisil, men kote Léon Charles t ap goumen avèk nèg rat pa kaka, yon seri de nèg kòmsi yo te lage gwo zam nan men yo, timoun 12 an, 13 an, enben, Léon Charles, enben, misye pral gen posibilite aprè tout tan l fè nan diplomasi a, enben, Washington, e nan Washington, travay nan Washington, epi misye li menm, enben, li vin pran tèt polis la la. Volonte a li la, popilasyon an ap akonpaye e lapolis la, e sesi di, rezilta sa w ap gade la, li fèt Kafou la dènyèman la, ou raple w, lè bandi soti Lasalin, yon gwoup bandi k al ede yon gwoup nèg kòmsi ki te benyen pran zòn nan, enben, sa k pase? Popilasyon an kanpe an un seul homme, ansanm avèk komisarya Kafou, èske w konprann, avèk tout BI yo, enben, yo frape. Pow! Enben, tout nèg kouri a galil. Donk, sa vle di 300 mil moun, 300 mil makout, raple w byen, an 86, enben, popilasyon an kanpe yon bon maten, li di m p ap dakò bagay sa a, makout la, se fini. 300 mil makout lage zam atè, galil, T65, M14, M4, enben, nèg yo kraze rak. Enben, se sa k pase la. Donk, sa vle di, depi popilasyon an deside pou wè kesyon kidnaping nan, depi popilasyon an vle, egzanp, poukisa w konnen jiskaprezan sitiyasyon poko fin nòmalize nan Vilaj de Dye? Paske gen yon gwoup de moun ki rete kwè nan bandi yo, bandi yo ap pote manje ba yo, y ap bat bravo pou bandi, èske w konprann? Paske yo nan tèt pa yo, yo pa viktim e ke bandi yo ap pote manje ba yo. Bandi ap antre avèk yon kamyon machandiz, bandi ap antre avèk yon moun yo kidnape. Ebyen, le jou ke popilasyon an deside tout bon vre, Ismaël Valistin, l ap akonpaye lapolis, li fè polis li a konfyans, tout polisye ki nan banditis, ki nan bay vòlè, yo trake yo, epi bon maten, sa w wè k ap fèt la, sa k fè k rive nan Savyen an, kote popilasyon an debòde, l di fòk li kontinye manje diri l la, m p ap ba w manti zanmi m, Bagay la fèt. Odma bel e byen mouri, se konfime. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Afè moun ap di w e ke Odma pa mouri, Odma mouri. Mèsi. Li al jwenn bawon. Mèsi. Alò, se konfime. Odma, misye mouri, Luckson, enben misye Luckson antere misye, Luckson antere misye, li pa t dakò okenn moun fè foto Odma. E yo gen de twa moun anndan rezo sosyo e ki nan bay medya an liy kèlkonk k ap voye monte, men se Efektivman. Men mèsi anpil Esaïe, mèsi anpil wi. Se sa, se sa m te vle bon. M t ap kite, gen de bagay m te dwe pale avèk nou lendi. Men efektivman, m te konfime l pou nou la, m pale avèk yon ansyen palmantè, Odma mouri, Odma fin pran katouch, pou m fini avèk nou, li pran katouch, li soufri anpil, Li soufri anpil, li t ap goumen pou l reziste. Selon ansyen palmantè m pale avè l la, li di nèg li yo tiye l. Di yo mèt fiziye l. Fiziye l nèt. Oke? Oke? Mèsi tout moun. N ap kwaze semèn pwochèn pou lòt emisyon Boukante Lapawòl. Se sa k fè w pa jwenn kò a? Se sa k fè w pa jwenn kò a, wi. Se sa k fè pa gen kò. Oke? N ap kwaze semèn pwochèn.